Alo? Alo? Wi, alo, bonswa. Wi, bonswa. Bonswa, frè m nan, kòman w ye? Mwen anfòm, wi. Ok, silteplè, m pa ka pale ansanm avèk Amon? Misye pa la non, se frè l la k la, men w ka ba l enfòmasyon. Ah, ok, yon bagay mwen te rele jis mwen. M konnen Amon pa la, se yon bagay mwen te rele pou m te ka fè. Amon e frè w? Wi, Amon e frè m. Kote l ale? Misye, nòmalman li al lekòl. Padon? L al lekòl. L al lekòl? Men nou abite nan menm mèz. Ok, ban m di w yon bagay, w ap tande m? Èske w renmen Amon anpil? Amon Jan, ou renmen l? Wi, m renmen Amon anpil. E frè w li ye? Wi. Ou konn sa w ap fè la kounya a? Aranje w jis Amon yo kidnape l. Wi. Ou tande sa m di yo kidnape Amon. Ou di m wi. Se kòmsi yo yon moun ki chè pou ou. Wi. Mwen di yo kidnape Amon. Se pa konsa pou w ap di m mezanmi. Non, se tande m ap tande se ke pandan l al lekòl la sa ka rive yo kidnape l vre. Kote la kounya. Ou wè la misye la e san lap bay la kounya e bat nèg yap bat li la kounya. Se sa fè m chaje antre nan koridò pou m ka pale ansanm avè w, m fè l banm yon nimewo moun li, yon moun li, li banm nimewo la li di rele ou di jis yo kidnape l. Se sa fè m chaje rele w m ba w apèl la. Enben ok, pa gen pwoblèm. Nan men kounya se ou menm ki bay konn kisa pou m fè la kounya fòk nou te kapab jwenn nou bèl nou bezwen 50 000 dola pou n voye vin la pou pa pou misye pa mouri. Kilè pou n bay kòb sa a? Mi n ap bay kòb sa a jodi a, depi n pa bay kòb la jodi a misye ap mouri plat, se sa k fè m di se kòmandan, ale pye sachè nwa nan tèt Amon pou mwen silvouplè. Li pye sachè nwa, fè nèg yo, fè lòt nèg yo pye sachè nwa mwen nan tèt Amon mwen silvouplè. Ou konprann? Ou tande m? E kibò silvouplè ke m ka pran kòb la? M pa kapab di, mwen menm m pa ka di men ki kote. Sa vle di gen kidnapin li ye, e nou k ap voye moun ou an ale. N ap voye l ale, wè n ap fin negosye, Nou al depoze, nou al depoze nou kote pou nan machin. Men kote nou ka bay kòb sa a? Twò vyolan. Kote nou ye la twò vyolan la kounya paske moun pa ka antre ni si nou pa ka di w ki bò tou paske sa rele w kidnapin e baz nou ye yon geto nou ye lapolis pa antre moun konprann moun moun san figi pa antre la e sa fè nou chaje rele w pou nou ka di w sa. Non, m dakò jiskaprezan men kounya la kòb sa a ranson sa ke nou mande a kote nou ka depoze l? Pale avè m, pale avè m, se pa wè lè ap mache la, paske depi misye dòmi nan baz nou pa gen depo, nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Depi nou pran moun nan moun li pa gen moun li kanpe pou li n ap fizye l. E konsa l ye, nou pa gen depo. Wi, mwen pale ansanm avè w, men kounye a ou gentan di m 50 000 dola. Men kounye a la, e konbe kòb nou bezwen genyen minimòm e kote pou nou kapab depoze kòb sa a? Ok, kòmandan an pale ansanm avèk li. Konbe kòb li kapab genyen minimòm? Alo, alo. Wi, alo. Wi pèsonaj, sa k ap fèt? Bon, nou pa twò byen. Nou pa twò byen paske nou pran enfòmasyon gen frè nou yo kidnape. Wi, sa k pase menm? Konbyen kòb ou gen la? Bon, e, nou pa t ap atann de sa. Kounye a la, e, m bezwen konnen non sèlman konbyen kòb dènye tarif la ye, kote nou kapab depoze kòb la. Konbyen kòb ou gen la? Konbyen kòb ou gen la? Non, nou pa gen kòb paske nou pa t ap atann gen kidnapin. Sa rive nan yon moman done. Kounye a la, nou bezwen konn dènye tarif la, kijan pou nou kapab peye apèl yo. Ay, bon sa w di la? Bon, nou di nou pa ka ba w tarif, ou pa menm di ou pa gen kòb, ou pa gen konbyen kòb pou n ap mande tarif. Sa w ap di nou konsa nan zòrèy moun la? Non, ban m di w yon bagay. Si toutfwa ke nou kidnape yon moun, e pandan nou kidnape l la, mwen menm m pa t konn si l t ap al kidnape. Se lekòl l ale. Tande, nou pa mete sou li anpil pou n fè di fè lekòl fè nou zanmi. Sa n ap gade nou ye epi si n ap tiye moun nan nou tou tiye nou fè nou jete l sou sa. E sa m vin di w. Si nou esansyèl pou ou, zanmi al lekòl la pou nou sou li nan avè w. Kòm ou jwenn nan n ap pran lanmou. Enben oke, kote n ap met, kote m ka pote kòb sa vini? Zanmi, depi nan mwen n ap resevwa l zanmi. Al dèyè kòb la zanmi. Men kòman n ap fè ka resevwa kòb? Kòman n ap fè depoze l? Bon, m pa gen pwoblèm non, m pral fè tout demach yo. M pral fè tout demach yo. Èske m mèt tiye l? Èske m mèt tiye l frè? Men ou pa ka konprann sa m ap di w lan. Pa, bon, tiye l ou pa, bon, kanmenm, ou kenbe l se pou ka jwenn yon ranson, pa vre? Se pou ka jwenn yon mwayen. Tiye l ou p ap jwenn mwayen an. Olye w tiye l, kounye a la, ban m dènye enfòmasyon kote m pral depoze kòb sa a. Zanmi, al dèyè kòb la, lè l nan men w, n ap resevwa l, zanmi. Ou pa gen kòb kote pou al depoze l. Depi l nan men w, w ap wè n ap pran l nan men w rapid, zanmi. Fè rapid, al dèyè kòb la. Si pa gen kòb ou al dèyè, si pa al dèyè kòb epi m fè w tande pou bal la, l ap rakwoche, zanmi, m jete sim nan. Gèt, e pa sa ki pwoblèm nan. Ou pa konprann jiskaprezan. Mwen di w ke, si toutfwa, paske depi m sòti m ap jwenn yon mwayen kanmenm. Kote m ap depoze l, petèt ke kèlkeswa jan l ye a, pou m gentan konnen kote m ap depoze l. Zanmi, ale, ale, depi m nan men w, zanmi, m ap di kijan n ap resevwa. Ale dèyè l, zanmi, se kòb la m bezwen tande si m nan men w. E pa pil dyalòg, e pa pil konsèy w ap bay nan zòrèy moun la, zanmi. Non, se pa konsèy m ap ba ou. Byen okontrè, kòman m pral fè ba w konsèy? Nan moman sa, se ou k chèf. Se ou k towo a la, nan moman an la. Men sèlman m bezwen konnen, bon, nou mande 50 000 dola, nenpòt sa m jwenn nan m ap pote l vini. Men ou mande m sèlman, m di kounye a la, kanmenm, pou w libere moun nan, m gon kote m ap al depoze kòb la, ou pa pral libere l san m pa bay kòb la. Men kounye a, si m ap bay kòb la, fòk ou konnen. Zanmi ale, lè kòb la nan moman ki kote pou al depoze l. E sa yo di w. Si l enpòtan pou w al fè sa yo di w a zanmi. Se pa sa, m ap koupe apèl la, tande frè m. Bon, jiskaprezan, toulède, apèl la enpòtan pou w, moun nan enpòtan pou mwen. Paske si toutfwa w touye moun nan, ou p ap jwenn lajan. Ou wè li, ou p ap jwenn lajan an. Mentnan kounye a la, se mwen menm ki pou fè tout demach posib. Oke, mwen menm Jackson pou fè tout demach posib pou ti frè m nan, pou mwen an kèlke sòt kòman m kapab fè sa. Ou wè tout sèl kote w ap fè leki nan zòrèy mwen, ou pa janm deplase al fè demach kòb la. Zanmi, al dèyè kòb la zanmi. Ou wè se bagay demach, se bagay sa w ap pale nan zòrèy mwen, w ap fè dyalòg, m pa lekòl avè w, w ap fè lekòl avè m, m ap koupe apèl la zanmi, m mèt pèdi kòb la, m ap fout touye chawony lan. Chawony menm? Ou tande sa m di w? E aktyèlman la, w ap rele m nan 30 minit ankò. Ban m fè lòt apèl pou m konn kijan m kapab fè negosye sa. Kote m pral rele w nan 30 minit sa la? Kote m pran tan rele moun nan 30 minit? Enben, bon di m al chèche kòb. M pa gen kòb nan men m nan moman an la. W ap vin pale ki nan zòrèy mwen an. Alò, nan gyèt manman w tande men, nan gyèt manman w. Ou mèt tiye, ou mèt tiye tenten an. Masisi sal. Djòl santi, ou mèt tiye moun nan, nan gyèt manman w. Nan gyèt manman paw masisi. Vòlè. Vòlè. Bon gade m ap rekipere w, m pral tire nou tout. Ou pral tire nou tout? M ap tire nou tout. Kilè w ap fè sa? Enben, gade, jan w wè peyi a gen chèf gang nan, mwen menm m se yon chèf gang tou. Ou rele w move moun. Gade, m gade, m pral rekipere w kote w ye a la, m ap vin tire w. Bann vòlè. Wè si m pa konvèti, gade, wè si m pa konvèti kounya la, mwen menm an pèsòn, m ap mache sou, m ap sakrifye w anba kout manchèt. Ok, ban m nou bay fò dan nou ti bagay talè konsa. Ou mèt tiye tenten an. Ou mèt tiye pil tenten an. Ou mèt tiye l.